5000 sòlda pral mouri nan konba. 5,000 soldiers would die in the battle. Rete 6000. Now you're left with E 6,000. se 6000 sa a ke Dessalines pral batay avèk yo pli ta. It's the 6,000 that Dessalines would Epi l fight pral later fè on dènye konba a Vertières ki pral bay and lendepandans. fight that last Vertières Majorite battle. sòlda k touye yo, se pa Dessalines ki te touye yo, se pa Toussaint ki te touye yo, se pa Pétion ki te touye yo. Ay, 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 se pa, ay, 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 ou pa tande sa m ap di w la la. Majorite, se pa yo menm ki te touye yo. Ay, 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 ay. Leve men w anlè, di glwa. Say glory. Majorite Majority sòlda of the soldiers ki mouri, who died, se lafyèv jòn ki touye yo. Yellow fever killed them. Bondye vire lè sikonstans. God turned the circumstances. Bondye vire lè sikonstans. Paske lè Bondye vle fè yon pèp, lè Bondye kreye yon nasyon, m di w lè Bondye vle kreye yon nasyon, li chanje lè tan, li chanje lè sikonstans, li chanje. Lè Bondye vle, ayayay, aji pou yon pèp, li goumen tout jan, li itilize zam, li itilize maladi, li itilize wòch, li itilize epe, li itilize kèlkeswa sa li ye. Whatever means. Majorite de moun ki mouri, Majority of the sòlda ones who died, the ki soldiers mouri nan gè de who died lendepandans, in the war se pa gè a of k touye yo, independence. It was, they didn't die by the war. Se maladi. It was sickness. Ou panse se yon aksidan? Do you think it's by accident? Lè pèp la When the people, ayisyen, Haitians, y ap pèdi lagè a, were losing the war, epi se nan moman sa lafyèv jòn nan it vini, was then that yellow fever came epi l sèlman sible dè blan. and it only targeted the whites. Ou panse se yon aksidan? Do you think it was by accident? Si ou menm ou panse se yon aksidan, If you think it's an accident, Toussaint Louverture, Toussaint Louverture, ki te gouvènè e jeneral de lame who was governor and general of the nan army moman sa, in those si days, ou pa konprann, if you don't understand, Toussaint Louverture te konprann. Toussaint understood. Lè yo bay Toussaint nouvèl When they gave the news to Toussaint ke sòlda l pa t ka touye yo, that the soldiers he couldn't kill, maladi ap ravaje yo. that they were dying M ap of pale w sickness. nan lespas de yon mwa, 2 mwa. I'm talking about the space of a month or 2 months. Epi moun kòmanse ap tonbe. People started to die. Lè yo bay Toussaint nouvèl When they gave Toussaint the news ke sòlda fransè ap tonbe nan tout that the peyi a French soldiers were dying all over the country par des milliers de personnes. by thousands. Yon jeneral A general ki te la nan tan sa a, who was there in those days, ki te yon jeneral fransè, who was a French general, ki pral retounen an who Frans, would go back to France, ki viv evènman sa who yo. lived out that event, Pli ta, ki pral retounen an Frans, later on would go to epi France, pral ekri yon memwa. who would write a memoir. Misye te rele jeneral Pamphile Delacroix. His name was Pamphile Delacroix. An 1819, In 1819, misye pral ekri yon memwa he would write a memoir de sa l te wè, of what he had seen, sa l te tande what he had heard pandan revolisyon ayisyèn. during the Haitian Revolution. Donk se jeneral Pamphile Delacroix It's General ki Pamphile pral Delacroix di nou kisa Toussaint Louverture di that would tell us what lè l wè Toussaint said maladi kòmanse touye moun. when he Sa saw yo, what yo pa t ka fè. What they couldn't Lame yo te an feblès. that their Yo pa t ka fè. weaknesses were, they Epi couldn't do, maladi kòmanse touye moun. and yellow fever started to kill them. Men kisa Toussaint Here's Louverture what deklare. Toussaint declared. Put the quote. Toussaint Louverture, Toussaint Louverture Toussaint said, Louverture deklare. He declared, You don't have it on full screen? Toussaint Louverture deklare, la providence the providence est finalement has finally venue come nous secourir. to help us, to our rescue. La providence, Providence la providence The providence est finalement finally venue come nous secourir.